Bonjou, bonswa, se toujou yon plezi pou n antre lakay ou, pou n vin fè review yo pou ou ak kèlke analiz de epizòd yo. Donk jodi a nou vin pale w de Bleach sezon 2 epizòd 7, Guerre sanglante des mille ans. So, ki se les 13 sanguinaires. N ap wè ke yo ban nou bèl flashback sou 13 sanguinaires yo, n ap wè ke se Yamamoto ki te alatèt de li, e n ap wè ke 13 sanguinaires yo sanble avèk Gotei 13 ki gen aktyèlman la. E se si n ap wè ke tout manm yo prèske sanse fin desime, paske n ap wè ke nou pa gen okenn pwendvi de ansyèn manm yo, nou te gen sèlman 2 pèsonaj ki te rete kòm Yamamoto e osi Unohana. E n ap wè ke Yhwach detwi kadav Yamamoto a. E n ap wè tou nan menm moman an ke Aizen bouche pèsepsyon Yhwach, donk tout sa yo nou gen pou n wè yo nan review an. E se la ke epizòd lan te kòmanse, n ap wè ke yo ban nou yon ti flashback de Kyoraku ki te nan antre nan chanm Yamamoto. E se la tou n ap wè ke Yamamoto te firye lefèt ke Kyoraku kirye, li renmen gad, li renmen foure kò l nan afè moun. E se si n ap wè ke Kyoraku se yon nèg pe enpòt n ap wè menm nan batay, e m ap raple nou tou ke se li se pèsonaj prefere m. Kyoraku Shunsui. E n ap wè ke Yamamoto di l ke l pa gon ons verite nan pawòl li. E n ap wè ke menm nan batay, Kyoraku pa janm serye ke sa, l pa janm envesti l a fon. E sof si l wè lanmò anfas ke l envesti l. E n ap wè ke nou te wè nan plaka nan chanm Yamamoto, n ap wè ke l gon tablo ki fè nou reviv kòmsi enpe pèsonaj ke l te ye a, kòmsi flam nan, flam ke l te reprezante nan Soul Society a. E n ap wè ke Yhwach tou fè nou yon kòmsi yon ti kredi pa rapò avèk sa ke l te viv de Yamamoto a lansyèn, l ap wè kòmsi ke Yamamoto pa t gen pwoblèm kòmsi pou l te itilize tout sa k kòmsi posib pou l detwi yon advèsè, ke kounya se diferan paske Yamamoto vin gen twòp bagay pou l pwoteje epi l vin gen lanmou. Ò a lansyèn se te diferan paske Yamamoto pa t gen anyen kòmsi ke l te atache l vrèman. E se la tou n ap wè ke Yamamoto te tante arete Yhwach kanmenm malgre dekoupaj lan, n ap wè ke li te kenbe Yhwach a yon men e Yhwach te koupe men an e n ap wè ke Yhwach detwi kadav Yamamoto. E se si n ap wè ke konba nou yo met Soul Society a feu a san, kòmsi pèsonaj ap mouri, moun ap mouri, moun ap mouri, e n ap wè ke Ichigo ap rele. Ichigo ap rele lè l ap gade kòmsi l wè disparisyon nanm yo, nanm Shinigami yo, sa te vrèman deranje l, e se si n ap wè ke li pouse pouvwa l lan a son paroxysme, e n ap wè ke Ichigo itilize an dènye rekou e l pete jeròl Quilge a pou l te resòti. E nan sa tou yo fè nou viv kòmsi yon ti kredibilite, kòmsi yo ba nou kèlke spoil. Pou moun ki poko twò ajou nan anime a, n ap raple w ke Ichigo gen yon san Quincy e osi l gen yon san Hollow e an menm tan papa Ichigo te yon Shinigami. Sa vle di l erite 3 fwa la valeur de yon pouvwa ke yon Shinigami ou petèt yon Quincy te ka posede. E se la tou n ap wè ke Ichigo, anfèt, m pa ka, sèlman mwen menm m pa ka imajine kòmsi jan ke yo ba nou, kòmsi yo ba nou aparisyon Ichigo a, sa se yon bagay ki enòm e li bèl kòmsi fason ke yo fè l la. Donk, Tite Kubo, anpil love, anpil love. E n ap wè ke Studio Pierrot tou, nou pa ka pa di l mèsi pou taf sa ke yo fè a, se yon gwo travay. E se si n ap wè ke Ichigo vs Yhwach, batay lan kòmanse, batay, kout fe patou, kout epe, kout epe, kout epe, men sa pa t reyisi pou Ichigo met do Yhwach atè. E nan menm sa tou, n ap wè ke Byakuya te konfye Ichigo desten Soul Society a, e Ichigo pa t menm reponn li menm, li te deplase l kite l, men l te mande l si Renji vivan, e se si èske Rukia vivan, Ichigo te di l wi, ke yo tout vivan. E se la tou n ap wè ke Ichigo se yon moun ke tout moun ka konfye sou li, paske tout rèv Ichigo se pwoteje tout moun, keseswa imen, Arrancar oubyen Quincy, so Ichigo pwoteje tout moun. E se sa, se wòl yon pwotagonis. E n ap retounen tou nan batay Yhwach avèk Ichigo a, n ap wè ke Ichigo, yo met Ichigo nan yon faz kòmsi li ase fèb fas a Yhwach, paske n ap gade kalite kòmsi pwisans Yhwach se yon bagay ki enòm. E n ap wè ke lè pou Yhwach ta transpèse kou Ichigo, e se la ke n pral dekouvri ke pouvwa Quincy ki nan Ichigo yo reveye. E kòman ke pouvwa sa yo fè reveye? Se paske fragman kòmsi ti enèji espirityèl lè Ichigo ap pete jeròl Quilge a, ki se pyèj ke Quilge te mete l lan. Donk tout fragman sa yo vin fon sèl avèk nanm Ichigo e yo eveye pouvwa Quincy yo, paske Quilge Opie se t on Quincy de sang. pur. E n ap wè ke Iwatch di l fè yon erè lefèt ke l te voye yon Quincy, li te sipoze voye yon Aranka, petèt sa k pwodui an pa t ap pwodui. E se la tou n ap wè ke Iwatch pa gen volonte pou l tiye Itigo. Paske tout sa kòmsi lè n ap swiv, n ap wè ke tout pwojè Iwatch pou Itigo, se fè l vin youn nan gad elit li yo pou l mache avè l. E n ap wè ke Itigo pa t dakò. E se la tou n ap wè ke lè Aswald di Iwatch pou l ann ale, e n ap wè ke Iwatch vin rann kont ke diran kèlke minit ke l te rankontre avèk Aizen nan, ke Aizen te bouche pèsepsyon l. E se si n ap reviv kòmsi kèlke inivè ansyen, n ap wè ke yo ba nou yon ti flashback kòmsi de Itachi. Sa Aizen fè a, tout sa Itachi te ka fè. E se la tou n ap wè ke sa pa t deranje Iwatch. So, li te wè ke Soul Society sa l te pou l te fè a, li fè l e ke li deside pou l ale. E n ap wè ke Ichigo, an fèb pwisans, te deside kanmenm pou l fè yon dènye atak. E n ap wè ke se la ke Aswald kase Tensa Zangetsu ki se epe Ichigo a. Donk, pa bliye kòmante, pataje, abòne. N ap vini lendi si Dye ve pou yon nouvèl review Bleach epizòd 8. M konte sou ou, so pa bliye ke nou nan peryòd Coupe du Monde. Nou nan peryòd Coupe du Monde. So m konnen gen anpil fan Brezil la, m konnen sa, m konnen sa, so men pa twò afole, pa twò afole, evite vyolans, evite tout sa k ka deranje moun, so m konte sou nou. N ap grandi kominote a e n ap kontinye fè review. Mèsi pou sipò w, zanmi m.